depi lè m kòmanse kreye kontni sou YouTube, men kantite kòb mwen fè sou YouTube sou 5 an. Sa ka fè tout lejann. Asire m mikwo m byen chita. Mwen fè setup sa espesyalman pou m pale sou yon sijè mwen pa pale sou chanèl la souvan oubyen ke m pral kòmanse pale sou chanèl la, ki se lajan. Men, nan videyo sa nou pral gade diferan fason ou kapab sipòte yon kreyatè k ap fè yon travay ou renmen. Men n ap plis fokis sou platfòm YouTube, sa vle di yon kreyatè k ap fè yon travay ou renmen sou YouTube. Yon kreyatè ki kreye videyo ou toujou ap gade, ki toujou pote anpil valè ajoute nan lavi w lè w gade yo sou YouTube, swa nan nenpòt ki domèn, ou toujou ap sipòte kreyatè sa, oubyen ou ta renmen konnen kòman pou sipòte kreyatè sa, enben m vin ba ou diferan fason ou kapab sipòte yon kreyatè. Byen avan n rantre nan sijè sa, m ap di nou anpil moun k ap fè YouTube, anpil nan yo te kòmanse, oubyen anpil kreyatè k ap fè YouTube, anpil nan yo te kòmanse YouTube tankou yon passion project. Sa yo rele an anglè passion project. Sa vle di yon pwojè akote. Moun sa yo genyen yon pwofesyon nòmal. Pa egzanp, mwen menm, mwen se yon enjenyè endistriyèl, mwen travay antanke enjenyè endistriyèl, mwen nan domèn maketing, nan social media, jan de bagay sa yo. Mwen genyen yon pwofesyon nòmal, mwen toujou ap egzèse. Epi YouTube vin tankou yon passion project pou mwen. Kòmsi yon pwojè akote. Lè m gen ti tan, mwen fè ti videyo, e mwen renmen pataje eksperyans mwen, pataje konesans mwen nan domèn nan. Dayè, yonn nan rezon ki fè m lanse chanèl YouTube sa, se paske nan moman ke lè m t ap kòmanse aprann fotografi avèk videyografi, e se te yon ti pwojè akote l te ye tou, m te kòmanse aprann li, kòm mwen plizoumwen degaje m an anglè, m te kòmanse gade, kòmanse aprann tout bagay sa yo an anglè. Men m pa t ka jwenn ase kontni ki gen bon jan kalite, ki an kreyòl pou m aprann fotografi avèk videyografi. Kidonk mwen di, pandan m ap aprann, ban m tou lanse chanèl sa pou m kapab pataje sa ke mwen aprann yo. Kounye a la, nou gen yon kominote ki gen prèske 6000 moun ladan l sou YouTube, sou Facebook li 23 000 moun, sou TikTok li nenpòt 14 000 moun. Men jiskaprezan, l toujou rete yon pwojè akote. Donk, pou pwojè akote sa, pou li kapab vin pwojè prensipal, yon bagay li sipoze jenere, li sipoze jenere kòb. E fòk li jenere ase lajan tou pou l soti kòm yon pwojè akote, pou l vin pwojè prensipal. Tout youtubè ou wè k ap fè YouTube a tan plen, se paske yo rive kreye, mete yon sistèm an plas, pèmèt yo jenere ase lajan pou yo kapab fè djòb sa a tan plen. Metye youtubè a se yon metye ki gen anviwon 25 an anviwon depi li egziste, depi anpil moun anvi vin fè youtubè full time, sa vle di jiskaprezan se yon nouvo metye. E de jou an jou gen plis moun k ap fè l, e gen anpil moun k ap fè l a tan plen paske yo jenere ase lajan ladan l ki pèmèt yo non sèlman kreye ase kontni a tan plen, pran swen fanmi yo, se kòm se yon travay li ye. Nan videyo sa, ki kapab yon ti kras long, mwen pral pataje ansanm avèk ou diferan fason ke w kapab sipòte yon kreyatè. Premye bagay la, se yon bagay ki totalman gratis, youtubè yo toujou ap mande w fè l, kreyatè kontni yo toujou ap mande w fè l, like, pou pataje, pou kòmante anba nan videyo yo. E se premye fason ou kapab sipòte yon kreyatè kontni, yon moun ke w renmen k ap kreye yon kontni. Li toutafè gratis, li p ap koute w anyen ditou. Ou renmen sa w ap gade a, enben ou bay yon like, ou pataje l, paske w panse gen lòt moun ki ka enterese a kontni sa tou, epi w kòmante anba l, swa pou w poze yon kesyon ki kapab bay youtubè a oubyen kreyatè a lòt lide pou l kreye lòt kontni ke lòt moun ki gen dwa enterese avè yo, oubyen pou felisite l pou travay ke l ap fè. Sa li antyèman gratis, se yon bagay ki p ap koute w anyen pou abòne a yon chanèl, pou like videyo, pou kòmante, pou pataje l avèk yon moun ou panse k ka enterese. Se sa a ki pou kreyatè a. Kreyatè a li menm, li pran tan pou l fè yon videyo 10 minit, 15 minit, 30 minit. Li gen dwa pran yon mwa, li gen dwa pran 2 mwa, li gen dwa fè yon semèn ap edite yon grenn videyo pou l ba w yon kontni kalite ki pral koute w sèlman yon 10 minit pou gade. Donk, youn nan premye fason w kapab felisite l, youn nan premye fason w kapab ankouraje l pou kontinye pwodui, se renmen videyo a, se pataje l, epi se kòmante. Poukisa li enpòtan pou fè sa? Men kòman platfòm yo, yo fonksyone. Keseswa YouTube, keseswa Facebook, oubyen TikTok, oubyen lòt platfòm yo. Fason yo fonksyone a, yo ta renmen moun ki sou platfòm nan fè plis tan ke posib sou platfòm nan, pou pase plis tan sou platfòm nan pou ap konsome kontni yo. Keseswa ou sou Facebook oubyen sou YouTube oubyen sou TikTok, si mwen menm m ap scroll sou TikTok, entansyon TikTok, entansyon Facebook, entansyon YouTube se fè m rete plis tan ap konsome kontni sou platfòm sa. Donk, nenpòt videyo, nenpòt kreyatè, nenpòt sijè. ki fè anpil moun pase anpil tan sou platfòm nan, donk algorit la ap mete l devan plis moun. Pase jan m sot di w la, youn nan finalite platfòm sa yo se fè plis moun pase tan sou platfòm nan pou y ap konsome l. Lè w renmen yon videyo yon kreyatè, lè w like, lè w pataje l, lè w kòmante, algorit platfòm nan pran sa kòm enfòmasyon pou di, ok gen anpil moun ki enterese a videyo sa, ban m mete l devan plis moun pou plis moun ka gade l. E si gen anpil moun ki enterese, plis moun ap gade l, moun y ap pase plis tan sou platfòm nan, donk l ap pi bon pou mwen. E nenpòt kreyatè ki kreye yon videyo, ki kreye yon kontni, ki fè moun pase plis tan sou platfòm nan, enben ou mèt konnen platfòm sa ap mete kontni sa devan plis moun. E grenn like ou a, grenn pataj ou a, grenn kòmantè w la, se kalite gwo enpak sa li fè nan videyo kreyatè a. Ou gen dwa panse grenn like ou a pa fè gwo diferans, kòmantè w la oubyen pataj ou a pa fè gwo diferans, epoutan li fè yon gwo gwo diferans. Abòne a chanèl la tou, li enpòtan. Youn nan bagay m renmen fè lè m ap gade yon videyo, se like li. Poukisa? M pa ta renmen pou m tonbe sou videyo a 2 zan oubyen 3 zan aprè, epi pou m pa t entèraji a videyo sa ditou, pou m al regade l ankò. Paske ou gen dwa fin gade yon videyo apre 3, 4 an, ou gen dwa bliye si w te gade videyo sa. Enben, si m like videyo a, si m wè m te like videyo sa, se youn nan endis ke m genyen pou m di m gade yon videyo deja, m like li. Epi se youn nan fason tou pou m sipòte nenpòt ki kreyatè ki fè yon videyo mwen renmen. Sa se yon premye fason. Li toutafè gratis, ou kapab fè l san pwoblèm, pa gen anyen ki mal ladan. Ok, yon lòt fason ou kapab sipòte yon kreyatè, se pran membership sou chanèl li a. Gen plizyè platfòm ki ofri sa, sa nou rele souskripsyon, gen platfòm ki rele l souskripsyon, gen nan yo ki rele l membership. Kòm nou nan YouTube, m ap pale de membership. Gen anpil fwa ou konn wè gen yon YouTuber ki kòmanse, moun ap kreye bon jan kontni kalite, aprè sa w ap chèche l ou pa wè l ankò. Enben, se paske lòt priyorite l genyen yo, lòt bagay li genyen yo, se sa yo ki kapab pran swen fanmi l, enben, se yo li bay priyorite. Alòske si YouTube la te kapab pwojè prensipal la ki pèmèt yo antre ase lajan pou pran swen fanmi yo, yo te ka kontinye pwodui. Amwenske yo ta fè burnout, yo pran ti poz epi yo gen pou yo tounen. Men anpil fwa se sa l ye. Swa moun nan fè burnout, li tèlman ap pwodui, tèlman ap pwodui, ap pwodui epi li manke jwenn feedback ou menm k ap gade, oubyen moun sa a, lòt aktivite yo, se yo menm ki pèmèt li rantre lajan, YouTube pa pèmèt li rantre ase lajan pou l tounen aktivite prensipal la, li di ok, sa pa vo lapèn ke mwen bay YouTube tout tan sa epi li pa rapòte m, mwen gen tèt mwen pou m okipe, mwen gen fanmi m pou m okipe, elatriye. Si w renmen kontni YouTuber sa oubyen kreyatè sa ou ta renmen wè plis kontni l toujou, enben youn nan fason ou kapab sipòte l se fè l fè plis kòb. Youn nan fason sa yo se pran membership sou chanèl li a, oubyen pran souskripsyon sou chanèl li a. Sa depan de kreyatè a, lè w pran membership sou chanèl li a, li gen plizyè avantaj li kapab ba ou. Gen nan yo, youn nan premye avantaj yo se antanke moun ki manm chanèl la, videyo ke l poste yo, ou wè yo avan tout moun. Gen dwa yon semèn avan tout moun, yon mwa avan tout moun. Epi gen nan yo tou ki bay avantaj, dèske w pran membership sou chanèl la, ou kapab poze yo kesyon epi ou kapab mande pou yo fè videyo espesyal pou ou. Paske ou pratikman ou peye pou sèvis sa. Gen diferan tip de membership, moun nan ka bay jiska 3 plan menm, yon plan 4 dola, yon plan 10 dola, yon plan 15 dola elatriye. Sa depan de plan ou pran an, gen seri de avantaj kreyatè a ap ba ou lè w pran membership sou chanèl li a. Epi moun ki manb yon chanèl genyen de kominikasyon kreyatè a kapab fè, youtubè a kapab fè, se sèl moun ki manb chanèl la ki wè l. Gen de pòs se sèl moun ki manb chanèl la ki wè l, gen de kontni se sèl moun ki manb chanèl la ki wè l. Kapab gen tout yon kou kreyatè a gen dwa mete sou YouTube, epi se sèlman moun ki peye kreyatè sa chak mwa ki gen membership sou chanèl la ki wè kou sa. Men genyen membership ki disponib sou chanèl la, an fonksyon de membership ou pran an. Mwen gen pou m fè yon videyo espesyalman pou eksplike sa. E mwen gen anpil kontni ke m pral pwodui tou, se sèlman moun ki manm chanèl la k ap gen aksè ansanm avèk yo. Gen seri de behind the scenes ke m pral mete lè m ap fè videyo m yo, gen seri de plan detaye oubyen videyo detaye kòman mwen fè montaj pou swa yon dokimantè, swa yon videyo mizik, oubyen nenpòt ki videyo YouTube ke mwen fè, mwen poste sou chanèl la. Gen seri de videyo detaye m ap prepare, m pral poste yo sou chanèl la, men se sèlman moun ki manm chanèl la k ap wè videyo sa yo. Donk, youn nan fason ou kapab sipòte yon kreyatè, se fè l fè kòb. Ou kapab pran yon souskripsyon oubyen yon membership sou chanèl li a. E an fonksyon de membership ou pran an, gen seri de avantaj ke w ap jwenn. Antouka, ou renmen yon kreyatè ki pote anpil valè ajoute nan lavi w, videyo ou konn ap gade sou YouTube yo, ou gade yo gratis, enben si w gen ase mwayen, ou kapab pran membership sou chanèl kreyatè sa pou sipòte travay l ap fè a. Paske se yonn nan fason. Si w pèmèt kreyatè sa rantre plis kòb, l ap ka kreye plis tan pou l fè plis videyo toujou pou w kapab gade. Se nan lide sa, li enpòtan pou w pran souskripsyon, pran membership sou yon chanèl. Gen plizyè fason yon YouTuber kapab fè lajan sa avèk YouTube. Youn nan fason m sot pale la se lè w pran membership sou li. Yon lòt fason se lè chanèl li a ranpli tout kritè yo pou w kapab pase ads sou videyo l yo, li kapab fè lajan tou. Youn nan fason YouTuber fè lajan se nan live yo. Lè y ap fè live, ou kapab voye kado pou yo. Bon, sou TikTok yo rele kado, sou YouTube m kwè yo rele super, yon bagay konsa. Sa vle di super chat, pandan moun ap fè yon live, ou kapab voye kòb pou li. M pa konn si nou konn gade IShowSpeed ki toujou ap fè live. Nan kòmantè yo, moun nan kapab voye 10 dola, 15 dola, m pa konnen 50 dola pou IShowSpeed. Epi kòmantè sa ap parèt an vè, ap parèt yon koulè. Epi li kapab tou poze IShowSpeed yon kesyon. IShowSpeed bay kesyon pa l la yon priyorite. Youn nan fason ou kapab sipòte yon kreyatè se lè l ap fè live, ou voye super pou li, super chat, ou voye kado pou li. Sou Facebook yo rele l, kòman l rele ankò? Etwal, sou Facebook yo rele etwal, se menm sistèm nan. Facebook li rele etwal, TikTok li rele kado, moun ap voye lyon, l ap voye flè, l ap voye yon kolonn bagay. Sou YouTube yo rele l super chat, super ceci, super cela. M pa fin sonje tout non yo nèt. Ann pase kounye a la nan katriyèm, m kwè nan katriyèm fason ou kapab sipòte yon kreyatè. Gen anpil kreyatè ki itilize affiliate marketing pou yo fè lajan. Affiliate marketing nan kòman li fonksyone? M ap pran Amazon pa egzanp. Mwen gen yon kont affiliate sou Amazon, epi tout pwodui ke mwen achte yo, tout pwodui mwen ap itilize yo, tout materyèl mwen ap itilize yo, mwen kapab jenere yon lyen, mwen mete anba nan videyo m yo. Pa egzanp, si m pale de materyèl la nan videyo a, mete lyen an anba nan videyo a, mwen mande moun nan si l ap achte materyèl la pou l klike sou lyen sa a pou l achte materyèl la. E an retou, si moun nan achte materyèl sa a, Amazon ap ban mwen yon pousantaj sou materyèl ke moun achte a. Materyèl la p ap koute w plis lajan, l ap toujou koute w menm kantite kòb la, sof ke nan kòb sa w achte a, gon pousantaj ki vin pou mwen paske w achte nan lyen mwen mete sou chanèl mwen an, oubyen se swa sou YouTube oubyen sou Facebook, nan deskripsyon videyo a. Anba tout videyo m yo nèt, w ap wè tout materyèl ke mwen itilize yo, si w gade nan deskripsyon videyo m yo, w ap wè lyen tout materyèl sa yo nèt anba nan videyo m yo. Donk, lè w klike sou lyen yo, mwen wè, mwen pa wè kiyès egzakteman ki klike sou lyen yo, men depi n klike sou lyen yo, mwen wè ki kantite moun ki klike, oubyen kantite klik nou fè sou lyen yo, mwen wè kantite kòb y achte, epi mwen wè kantite kòb ki vin jwenn mwen. E depi 3 dènye ane sa yo, se youn nan fason ke mwen fè kòb sou YouTube. E jiskaprezan, m pa vrèman fè gwo pwomosyon pou li, men anpil nan nou klike sou lyen pa m yo, e mwen kwè pandan 2 dènye ane sa yo, mwen fè yon bagay tankou 200 a 300 dola e kèk. Yon bagay m pa menm fè pwomosyon pou li. Men dèske anpil nan nou ki swiv byen, ki gade deskripsyon videyo m yo, ki wè lyen yo, ki klike sou yo e ki achte, gras a nou menm, gen yon ti pousantaj nan kòb sa n achte a ki vin jwenn mwen sou Amazon. Donk, mèsi anpil a tout moun ki toujou klike nan lyen ke m bay yo, k achte pwodui yo sou Amazon, epi ki vin fè yon pousantaj ki vin jwenn mwen. Men li pa la pou sèlman pou Amazon, konn gen plizyè lòt konpani ki kontakte yon kreyatè, yon youtubè pou pwopoze l menm bagay la. Gen anpil ayisyen ki fè videyo kòman pou kreye yon kont affiliate sou Amazon. Se yo menm mwen t al gade. Se videyo sa m t al gade ki fè m kapab kreye pa m nan. Epi mwen kreye yon kont an bank Ozetazini atravè yon konpani ke yo rele Wise. Chak kòb mwen fè sou Amazon, chak fen mwa oubyen kòmansman mwa, m pa sonje, yo voye kòb sa pou mwen sou kont an bank Wise mwen an ke m genyen Ozetazini an. Si w Ayiti, ou kapab louvri yon kont Wise Ozetazini. W ap gen yon nimewo kont nòmalman, epi ou kapab konekte nimewo kont sa sou Amazon. Epi chak fwa Amazon ap peye w, ou mande pou l fè yon virman pou ou sou kont sa, epi tout bagay regle chak mwa, san pwoblèm. Se konsa mwen fè l. Fè yon ti monte mikwo, ou twò ba. Lè mwen gade nan rezilta m yo sou YouTube, mwen wè genyen 3 peyi ki gade m plis. Se Ayiti avan, Repiblik Dominikèn an dezyèm epi Etazini an twazyèm. Ti seksyon sa se pou moun k ap viv Ozetazini. Se peryòd nou fil taks. E gen anpil konpani ke Ayisyen kreye tou Ozetazini ki ede nou fil taks. E nan seksyon sa a, nan videyo a, mwen gen yon konpani ki kontakte m ki rele Prosperium Financial ki ap ofri sèvis sa a tout kominote lejand lan k ap viv Ozetazini ki anvi fil taks pou yo. Youn nan fason ou kapab fè sa pou w pran kontak ansanm avèk yo, gen yon lyen ke yo ban mwen, se yon lyen affiliate ke l ye, m ap tou di nou sa. Depi w klike nan lyen sa, m ap mete l anba nan deskripsyon videyo a, epi w ranpli tout pwosesis la ansanm avèk yo pou yo fil tax pou ou, enben m ap gen yon pousantaj chak moun ke mwen voye ba yo. Kontakte Prosperium Financial oubyen klike nan lyen affiliate sa ki anba nan deskripsyon videyo sa, ranpli tax nou ansanm avèk Prosperium Financial, epi gen yon pousantaj k ap vin jwenn mwen. Si w vle kreyatè a kontinye kreye, fè ase lajan pou l kontinye kreye kontni k ap itil ou, klike sou lyen affiliate li yo, se youn nan fason ou kapab ede l. Ann pase nan yon lòt, nan senkyèm, katriyèm oubyen senkyèm fason ou kapab sipòte yon kreyatè. Gen seri de youtubè ki tèlman mete pye yo atè, ki tèlman gon kominote ki enteresan, enben ki ofri pwodwi dijital oubyen pwodwi fizik. Enben youn nan fason ou kapab sipòte yon youtubè, se achte pwodwi dijital yo oubyen achte pwodwi fizik yo. An palan de pwodwi fizik, mwen menm antanke youtubè, gen anpil youtubè ke m renmen, ke se swa an Ayiti oubyen Ozetazini oubyen Kanada, nan nenpòt ki lòt peyi, depi m renmen youtubè sa a, epi li fè yon pwodwi, ke se swa dijital oubyen fizik, m wè ke m renmen, k ap itil mwen, depi m gen lajan an, m gen mwayen an, mwen achte l. Nan sans sa a, mwen genyen valiz sa a, ke Peter McKinnon, m pa konnen si nou konn Peter McKinnon, si w moun nan domèn fotografi, epi li pa konn Peter McKinnon, repanse lavi w. Se yon blag. Men, ou sipoze konn Peter McKinnon, paske se yonn nan moun ki fè anpil videyo, yonn nan GOAT nan zafè fotografi sou YouTube la. Menm lè se pa li ki gen plis moun k ap swiv li, men se lejand, lejand YouTube la pou tout fotograf, se Peter McKinnon. Al tcheke l. Donk, li fè valiz sa a, ke mwen achte bon ti tan. M poko janm fè review valiz la, men m panse m te fè unboxing valiz la. Valiz sa a, m ale pratikman tout kote avè l. Tout travay m ap fè, fotografi, videyografi, dokimantè. Bon, si Peter McKinnon te konnen jan m itilize valiz sa, li t ap fache avè m, paske tèlman m mete bagay nan valiz sa lè m ap deplase, sitou lè m pral nan zòn andeyò, m pral filme yon videyo, swa m ap fè yon dokimantè, oubyen yon videyo mizik, valiz sa mwen toujou itilize, mwen toujou ale ansanm avèk li. Lè m pral fè yon ti travay ki pa mande anpil materyèl, mwen pa itilize l, men nenpòt kote m pwale nan peyi a, se valiz sa mwen mete tout materyèl foto, videyo ladan l, epi li kapab tou pran rad mwen tou, m al avè l. Se yon valiz ki ekstrèmeman, li lou, e l tèlman gen plas pou pran bagay, menm Peter McKinnon, si l wè kantite bagay ke mwen mete nan valiz sa lè m ap deplase, li t ap gen pwoblèm avè m. Donk, yon fason ke mwen menm mwen sipòte Peter McKinnon, ki yon moun ki enspire m anpil, ke m renmen anpil, ke m renmen gade kontni l yo, se achte valiz sa. Se yon pwodui fizik ke l fè, sa gen kèk lane valiz sa soti, valiz sa vann 400 dola, men li tèlman itil mwen, se yonn nan pi bon envestisman ke mwen fè, sitou kòm moun ki deplase anpil, bon bagay. Epi, pwodui dijital tou, gen anpil youtubè ki fè pwodui dijital. Mwen gen yon lòt youtubè ke m renmen anpil ki rele Mati Apoya, e se zanmi Peter McKinnon. Li gen seri de LUTs ke l fè pou color grading, pou kapab fè koreksyon koulè, fè color grading nan videyo. Videyo sa w ap gade la, se avèk LUTs li yo ke mwen fè koulè nan videyo sa. E pa paske m te vrèman bezwen LUTs la non, men antanke kreyatè ke m ap gade anpil, mwen gade souvan, m toujou like videyo l yo, m abòne a chanèl li, men youn nan fason m te kapab sipòte l, mwen wè se achte yon pwodui dijital ke li fè e k ap itil mwen. Fason w kapab sipòte yon kreyatè, se achte pwodui dijital, achte pwodui fizik ke l fè yo. Nan ti seksyon sa tou, m ap tou di w pwodui dijital mwen yo avèk pwodui fizik mwen yo, yo gen pou yo disponib trè byento. Wè, wè, mikwo a pa sispann desann. Pou pwodui dijital, se yon kou sou kreyasyon kontni, sa fè anpil tan m ap prepare l, li prèske prè. M panse moun ki pran membership sou chanèl la, se petèt yo menm k ap gen aksè a kou sa a avan, avan platfòm nan fin prè pou n al pran kou a sou platfòm nan nòmalman. Epi mwen gen pwodui fizik tou k ap vini ki se, m panse nou bezwen mayo lejand yo kounye a, li lè li tan pou n mete mayo lejand yo sou nou. Di m anba nan kòmantè, èske nou vrèman bezwen mayo lejand yo? An fonksyon de kantite moun ki mande mayo lejand yo, n ap lage pwodui a pi rapid ke posib. Men m konnen gen anpil moun ki p ap menm rive nan seksyon sa nan videyo a, ki p ap menm wè pati sa menm. Se yonn nan fason moun kapab fè kòb tou ansanm avèk YouTube, pou kapab tou konekte store a ansanm avèk YouTube pou fè lajan. E lè w ap poste yon videyo sou YouTube, si w gon store ki konekte ansanm avèk chanèl ou a, ou kapab tou pran pwodui yo ou mete sou videyo sa pou lè moun ap gade, ou pa konn ap gade videyo pou wè pwodui yo pa anba a, prèske nan deskripsyon videyo a, enben, se paske moun sa yo gen store, epi yo tou konekte store a ansanm avèk chanèl YouTube la, konsa ou menm kapab nan yon klik de klik, ou kapab ale sou store pa yo a pou achte pwodui ke y ap vann yo. Donk m ap byen kontan lè pwodui sa yo disponib, si nou achte yo, l ap fè m plezi. Poukisa? Paske mwen anvi fè tranzisyon. Yon lòt pwodui dijital m pral genyen ki disponib ankò, se coaching, yon pwogram coaching ke m ap lanse. M p ap lanse l pou anpil moun. Chak fwa m ap pran moun yo pa kowòt. Kowòt la ka gen maksimòm 25 moun ladan l. Lè m fini avèk premye kowòt sa, moun ki pran coaching pandan yon peryòd 3 mwa, lè m fini ansanm avèk yo, y ap fè pati de yon kominote kote tout moun ki swiv kou ansanm avèk mwen, y ap fè pati de kominote sa. Se yon kominote eksklizif li ye, depi w pa swiv kou avè m, ou pa nan kominote sa. Tout moun ki swiv kou ansanm avèk mwen, ki patisipe nan fòmasyon m yo, yo tout sou yon gwoup WhatsApp kote nou kontinye pataje konesans, pataje eksperyans, kote yo pataje sa yo fè, mwen menm mwen ba yo feedback. Donk depi w swiv fòmasyon avè m, menm lè se yon fwa, ou tou fè pati de kominote m, m pa janm kite w deyò. Menm lè se yon fwa, menm lè yon sèl fwa w te peye m pou swiv fòmasyon ansanm avèk mwen, mwen tou mete w nan gwoup WhatsApp, mwen fè swivi ansanm avèk ou sou gwoup la. Nenpòt lè w pwodui yon videyo, ou bezwen kòmantè sou li, mwen disponib, tout ekip mwen disponib pou reponn ou. E lòt moun ki sou gwoup la tou, yo kapab ede w. M ap fè yon videyo espesyalman pou m fè nou konnen. Si w wè m anonse l, se paske yo prèske prè. Youn nan fason YouTuber yo fè plis lajan sou YouTube se yon bagay ki yo rele brand deal. Gen anpil moun ki panse se fè nenpòt ki videyo pou ba yo views, pou gen anpil moun ki gade yo, epi lè sa y ap fè ti kòb avèk ads, oubyen chak 1000 views ke yo genyen, gon kantite kòb YouTube ba yo. Gen anpil moun ki panse se sèl fason sa yo ke yo kapab fè kòb ansanm avèk YouTube. Poutan, yo pa menm fè anpil kòb menm pa rapò avèk diferan lòt fason ki genyen ke yo te ka fè kòb. E yonn nan fason moun yo fè plis kòb, YouTuber yo fè plis kòb sou YouTube, se avèk brand deal. Kisa ki yon brand deal? Se lè yon konpani kontakte w, li mande, pa egzanp, pou jwe wòl anbasadè pou li, pou prezante pwodui l yo, li voye pwodui yo ba ou, swa gratis, oubyen pou w kapab fè review sou pwodui yo, rekòmande moun pwodui yo ou pa, oubyen tèste pwodui a pou w kapab bay rekòmandasyon a moun k ap swiv ou yo, oubyen sponsorize yon videyo kareman. Yo gen dwa di chak mwa oubyen chak 2 mwa oubyen chak 3 mwa, m pa konnen, sa depan de deal ou gen ansanm avèk yo, m ap sponsorize yon videyo sou chanèl ou a. E dèfwa, yon sponsorizasyon ka ale jiska 5000 dola, 10,000 dola, 15,000 dola ameriken, m pa konnen, pou yon grenn videyo. Sa depan de kalite, kantite enfliyans youtubè sa genyen sou platfòm nan. Donk, yonn nan fason youtubè sa yo fè plis lajan, youtubè menm fè plis lajan, se ansanm avèk brand deal. Kantite kòb ke yo fè nan Amazon affiliate yo, nan affiliate marketing, oubyen nan pwodui dijital yo, oubyen nan lòt bagay yo, yo gen dwa pa menm ka kanpe devan kantite kòb yo fè nan brand deal. Tèlman pati sa, li jwe yon wòl kle nan zafè YouTube, brand deal, pou tout kreyatè yo. E yon moun k ap pwodui nenpòt ki kalite kontni, ki panse se pwodui nenpòt ki bagay pou kapab fè views, l ap difisil pou jwenn brand deal. Paske kontni w ap pwodui yo pa kalite, se zen, se nenpòt ki vye bagay w ap fè. Donk pou yon konpani asosye ansanm avèk ou, fòk ou pwodui kontni ki kalite. Ban m tou voye yon ti mesaj bay tout moun k ap pwodui kontni kalite men ki poko gen ase moun k ap swiv yo. Pa enkyete w pou sa. Menm lè w pa gen anpil moun k ap swiv ou, pa enkyete w. Toujou kontinye nan kalite a. Pa chanje wout. Pa al pwodui nenpòt ki bagay. Gen anpil konpani mwen travay ansanm avèk yo, gen anpil moun ki kontakte m, yo pa kontakte m pou kantite moun k ap swiv mwen. Yo kontakte m pou kalite sa mwen pwodui yo. E gen de videyo, ou gen dwa wè m ka soti ansanm avèk kèk enfliyansè, ansanm avèk kèk konpani, kèk lòt moun. Moun yo pa kontakte m paske m gen anpil moun k ap swiv mwen. Yo kontakte m pou kalite sa m ap ofri a. Mwen genyen konpani tou, òganizasyon tou ki kontakte m pou m fè konsiltasyon pou yo nan zafè fotografi, videyografi, kreyasyon kontni an jeneral. Yo pa kontakte m pou kantite moun k ap swiv mwen. Dayè, m pa gen anpil moun k ap swiv mwen. Yo kontakte m pou kalite sa ke m pwodui yo. Donk, ou menm ki fenk kòmanse, ki bay kalite a enpòtans, rete ladan l. Menm lè poko gen anpil moun ki dekouvri w, rete nan kalite a, paske majorite moun ki pral kontakte w yo, yo p ap kontakte w pou kantite moun k ap swiv ou, y ap kontakte w pou kalite sa w pwodui yo. Majorite konpani yo, ban m byen presize, konpani ki respekte tèt yo. Se pa nenpòt ki konpani ki pa respekte tèt li, moun ap lage nenpòt ki vye bagay, nenpòt ki zen, ki pral dèyè benefisye de zen sa pou yo kapab vann. M pa pale de nenpòt ki konpani, m ap pale de konpani ki respekte tèt yo. Lè y ap fè seri de brand deal, y ap fè l ansanm avèk kreyatè ki respekte tèt yo, ki pa lage nenpòt ki kontni, ki lage kontni kalite. E se ladann kreyatè yo, youtubè yo fè plis lajan, nan brand deal, nan konpani ki kontakte yo pou asosye ansanm avèk yo, swa pou yo sponsorize videyo yo, swa pou yo voye pwodui ba yo pou yo teste. Dèfwa yo tou kite pwodui a pou yo, oubyen nenpòt ki lòt fòm de patenarya yo gen ansanm avèk kreyatè sa. Donk, rete nan kalite. Kounye a la, poukisa m di w tout bagay sa yo? Poukisa m fè videyo sa? Poukisa m fè w yon videyo ki pale de lajan, ki montre w diferan fason w kapab sipòte yon kreyatè? Se paske mwen anvi fè tranzisyon an. Mwen anvi kapab ofri w plis bagay toujou, fè plis tan sou YouTube. Mwen anvi fè tranzisyon sa pou m kapab fè plis tan ap fè YouTube. Men si m bezwen fè plis tan ap fè YouTube, pwodui pi bon kontni kalite, fòk mwen fè plis kòb. Tout fason sa yo m sot ba w la, ou kapab sipòte yon kreyatè, yo valab pou mwen tou. Yon fason ou kapab sipòte m antanke kreyatè. M pa vle pran YouTube sèlman kòm yon pwojè akote, men vle l pran plis tan e nan sans sa, fòk li rapòte m plis. Sinon, ou gen dwa ap chache m pou yon ti tan la, ou pa wè m, m pran yon ti poz paske li gen dwa pa vo lapèn pou mwen bay YouTube tout tan sa a, epi li pa rapòte m lajan, oubyen li pa rapòte m ase lajan pou mwen kontinye fè l full time oubyen part time. Depi lè m kòmanse kreye kontni sou YouTube, men kantite kòb mwen fè sou YouTube sou 5 an. Mwa pase yo, kantite kòb mwen fè. Se paske m renmen sa m ap fè a ki fè m kontinye fè l. Mwen anvi kontinye fè l, men pou m kontinye fè l, fòk li rapòte m plis. Sinon, m ap pran ti poz. Mwen te vle pran ti tan pou m pale ansanm avèk ou sou videyo sa. Se premye fwa m pale de lajan sou chanèl la. M pa t vle rantre konsa nan sijè a. Donk, se tout sa m te gen m pataje ansanm avèk ou jodi a. M espere w pran tan w gade tout videyo sa. Si w gade tout, konnen ou fè pati lejand yo. La kamera m prèske dichaj tèlman m pran tan nan videyo sa, men l te enpòtan pou m te fè ti konvèsasyon sa avè w paske sa ka rive ou pral wè m plis devan telefòn ou. Ti zwazo anpeche m fè videyo a. Sa ka rive ou pral wè m plis nan telefòn ou, ou pral wè m pwodui plis kontni. Fòk sa m ap fè a li rapòte m plis lajan. E pou l rapòte m plis lajan, se ou menm ki pou sipòte travay la, sipòte chanèl la nan tout fason sa yo mwen sot ba w la. Mèsi anpil paske w pran tout tan sa pou gade videyo sa. E n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!